Sa m ap di l jodi a piblikman. Tony pa konn kòman fè l nan Sky. Tony Mix. Gwo dosye w ap pale la, wi. Tony pa t konnen si l nan Sky oubyen? Li pa t konnen si l ap vin nan Sky. Ok, ok, ok. Patrick parèt kote m, li di m konsa, fò n met lòt DJ, paske w jwe twòp. Paske m te konn ap jwe du lundi au lundi. E m pa gen anyen m t ap regle. Li di m ou jwe twòp, fò w pran poz, fòk nou chache lòt nèg. M di ok, pran Tony Mix. Ou di misye pran Tony Mix? Nice, nice. Li di m kwè l ap vini, ba. M di l ap vini, poze w. M sispèk depi lè Patrick rele Tony an, Tony genlè poko menm tann misye di alo, Tony te gentan di wi. E sa l t ap chache a. M bay nèg la kote pou li laji biznis li, frè m. Exactement. Bèl bagay, man. Good move, good move, good move. That's nice. Se sa, ou pa renmen manje pou kont ou? Ou di m good move, si m esplike w move w ap rele anmwey. Tony jwe anba lavil, top 50. An Tito Mercier. Wi, m sonje. Se mwen ki di pran Tony Mix, wi. Paske se mwen menm k ap mache nan tout peyi a k ap jwe. Men moun yo pa konn misye. So, lè sa, èske epòk sa misye gentan kite Sound Design, l ap fè wout pou kont li? Non, monchè, misye nan Sound Design, monchè. Oh, ok, ok. That's nice, man. That's nice. Oh, lè sa Richard bon patnè m. Richard Sound Design. Se nan al jwe. Men m te konn plen, plen dada yo, cheri. Tout nèg te okipe yo de foure CD, peze bouton. Yeah. Men menm, lè m achte aparèy la, m tou pran tan m tou li l. M li manyèl la nèt an antye. Kounye a, lè m ap jwe, nèg yo panse se maji m ap fè. Yo pa ka konprann sa k ap fèt la. Wow. Epi yon bon lè, respè pou Sound Limix, Laplèn. Misye te gen yon klèb. Olympia? Non, pa Olympia. Yon lòt klèb. Youn nan pi gwo klèb, youn nan pi gwo klèb la, w ap pale Distinction oubyen yon bagay, yon lòt bagay? Non, Distinction sa se bagay ki la. Yon lòt klèb ki te genyen nan Laplèn, men avan Olympia. Lè sa misye fè Valmix, DJ Cash Cash, DJ Fanfan, tout nèg, nèg ou konnen ki egziste. Oh, tout nan biznis la. Tout gwo DJ nèt, wi. Hein?